histoire qui restera une histoire, mais qui pourrait bien arriver dans la réalité. Dune, depuis qu'elle a perdu sa mère, n'arrête pas d'être humiliée par ceux qui ne savent pas son importance. Ce sera un enfer d'arriver à la maison de Mara, qui a été toujours une grande peste dans la vie de ceux qui ne sont pas riches comme elle. Pourrait-elle supporter les humiliations de Mara? Aurait-elle l'accès de quitter cette maison avant qu'il ne soit trop tard? Respekte pèsonalite moun, une mini-série. Kote pitit mwen an ye la menm? Kote l? Madam? Ou bezwen ti dlo? Mwen ka ti dlo pou ou? Ok, madam. Ou pa bezwen ankò? Non. M pral chanje m. Li fè anpil chalè, m pral chanje m petèt pou m pa al wè Mara. Mwen anfòm, wi. E ou ka esplike m yon ti kras de ou menm? Mwen ta renmen konnen plis de ou. Ah, mwen menm? M pa yon moun ki sot nan gran fanmi non. Men, manman m te kòmanse pran swen m byen pwòp, men apre sa, li vin mouri. Bagay yo vin difisil pou mwen kounye a. M oblije vin nan kay sa. M te vin mande travay kounye a. Madmwazèl Mara ban m travay nan kay sa. Ah ok. E lè w te vini menm, ou te vin mande travay la oswa yon moun ki refere w? Bon, se pandan m t ap mache nan lari a, wi, m t ap chache nan kay ki bezwen moun, kounye a m wè yo mete yon nimewo deyò. Kounye a m t al mande, kounye a madmwazèl Mara di m l ap pran m nan travay. Men l sèvi avè w byen? Bon, pou m byen di w, se madmwazèl Rozi ki byen sèvi avè m. Madmwazèl Mara, m pa konn. Ti pwoblèm sa a, m konnen l genyen l lakay li. Ou pa bezwen okipe w, m ap okipe m avèk sa. Men apre sa, esplike m yon ti kras de ou pou m ka konprann, konnen kiyès ou ye plis. Bon, manman m s on moun ki soti on kote ki te vrèman pa t bon, pa t fasil pou li. Bagay yo pa t fasil menm pou li. Men l te tèlman pase mizè ansanm avè m. Bon, kounye a si m ka la, se paske bagay yo pa t bon. Men manman w mouri? Wi, m sot di w sa madanm, manman m mouri. Mara di m sa tou. Wi, manman m mouri. Ok, m konprann sa. Ebyen ok, m ap jere bò Mara avè w la ok cheri? M ta byen renmen sa madanm. M ap fè sa pou ou. Dakò, mèsi madanm. Paske ou bat kè m. Ok madanm. Dakò. Men yon ti bagay m ta renmen poze w, kiyès ki di w menm manman w mouri? Bon madanm, manman m e manman m li ye. E devan m li mouri wi, yon maladi l te genyen kounye a l t ap fè l pase mizè. Men apre sa se wè m wè manman m, li mouri. Adje. Wi. Ebyen ok cheri. Annie, ça va? Bonjou. E m bezwen pale avè w nan biwo m nan, silteplè. Nan dènye kay la. Hey! Pitit, kòman tout bagay te la menm manman? Ah, ou konnen pitit, n ap fè efò. Se pawòl granmoun. Tèt chaje. Wi, pitit manmi, lòt bò a fò byen wi. Eskize wi, nou konnen bagay kowona a deyò, m ap mete yon ti alkòl nan men nou wi. Ou ka pran wi, manzèl Mara. Epi Mara, e pa konsa pou gade ti pitit la. Wi, m pa ka wè tifi sa mwen menm. Sa w gen ou pa ka wè l la? Men ni manzèl. Li ban m degoutans non, san m pa al avè l, m pa konn sa k fè sa non. Non, pa pale konsa. M pa santi san m al avè l mwen menm. E pi devan ou pa menm kwè si w p ap regrèt jan w te konn ap pale a. Regrèt mwen menm, m p ap janm regrèt. Non, m pa renmen sa. Manmi, depi fason sa epi fò w chanje l lakay ou. Fason sa e pa fason mwen te edike w. Manmi, mwen menm m pa renmen l. Mwen menm tou mwen pa renmen jan w ap pale avè l la. Manmi, depi lè ti dam nan nan kay la la, Mara kòmsi yon pèsekisyon pou ti dam nan, li pa vle wè l non. Wi e sa ti madmwazèl la di wi. Sa k ap pase w la menm Rosie? M pa konn pouki, se yon imè li ye tou. Eskize wi madam. Ou menm ou apwentèz wi. Mwen menm fò m kòmanse konn sa k fè manman m ap tole. Li fè, ou fèk vini manmi ou pa konn kiyès li ye. Men m konn kiyès ou ye. Ay manmi. Ou konnen w toujou ap fè sa. Ay manmi. M pa bezwen fè anyen m pap pran nan sa w ap fè yo la. Paske ti dam nan li ap rann ou sèvis, se pa menm travay l ap travay avè w. Depi yon moun ap rann ou sèvis, se sèvis l ap rann ou. Ou pa menm ka fè yo. Li menm l ap fè yo, ou soti pou w manke l dega anndan kay la. Sa l ap fè yo la manmi? Enben pou sa n ap peye l. Enben oke, m pap peye l ankò, ou menm w ap fè yo. Manmi, ou kont mwen poutèt li menm? M pa kont ou poutèt li menm. Men ba l yon lòt Epi tou pase sou moun la twòp ou menm. Eskize madmwazèl Mara. Lè yon moun ap travay avè w ou dwe respekte l. Rosie ou menm ou pat konsa non. M pa renmen jan w ap trete l la ditou ditou. Ou pat konsa Rosie. Sa kap pran w la? M pa ka konprann medam sa yo menm non. Jenika ou pa tande sa manmi ap di? Oh non non se manman w. Pale ak manman w. Ti dam nan pa bagay ki bon. Ti dam nan malgre san m pale avè l li pa agreyab men m pa wè kisa m pral di nan bagay sa. Konnen manmi pa konnen, lè w wè l ap pran pòz ti inosan l la w panse e tout li sa? W ap di sa ou menm a Mara menm moun nou ye. Rosie e ti inosan w ye ou menm, e ti inosan w ye ou pa konn sa k ap fèt la la. Inosan w ye manman yo wi. Ou pa konnen lè w ap met plat sou tab la ou pa sipoze frape m a plat la? Eskize wi. Ou kòmanse pa ka travay byen mwen m ap fè manmi m voye w ale. Ou menm m ap voye ale e pa li menm. Hee men manmi m prefere men manmi m prefere sèvant lan ke mwen menm. Mèsi cheri. Li genlè te rekonèt li deja. Genlè sa. Ou mal pou konnen. Li vrèman ap ede nou la. Gad jan lap rann nou ti sèvis nou menm pou ki tal fè. Manmi men wap peyel pou sa. Epi tou m pa renmen lè map pale pou wap koupe m lan wout. Ou pa ka swiv kou sou sèw la. Tout kote l pase lap viv. Men ou menm ou gon w san m pa konn ki san ou gen nan kòw. Depi w rete ou danse ou danse. Men manmi, eske w wè sa nòmal pou lap sèvi nou pou lap pase ke kako l sou nou? Ou anfòm? Anfèt, sa m vle fè w konnen, se ke jodi a nan biwo a la, n ap resevwa madam Fulani. Serye? Ya, l ap rantre nan vwayaj jodi a, l ap vin vizite. Anfèt, m t ap vle w prepare tout bagay nèt, analize tout bagay, pa kite pwoblèm. Li pa pase ke kako l, li pa menm gon kako l, gon bèl ti wòb sou li. Ou rele sa bèl kako? Kot depi kilè l sou li? M ap mennen l fè shopping. Se sa. Wi paske manmi m li merite shopping. E pa nan kay sa. La pou m pa la, la pou m pa la. E pa nan kay sa. Katon an e pa pou ou li ye. Kòb la e pa ou k ap peye l. E ou k konn peye bil kay la? Manmi mwen m depi w ta chanje w mennen al fè shopping jodi a mwen m ap kite kay la. M pa ka nan bagay sa mwen menm. Ou dwe chanje Mara, ou dwe chanje konpòtman w. Eskize wi madam. Rosie menm pa konn sa kap prann jodi an la. Sa w gen w mande eskiz konsa w menm? Ou pa pran anpil madam? Non cheri, yon ti kras. Map jere pou m ka fè yon ti rejim paske m kòmanse twò gwo. Ah ok madam. Mara li menm e ti fi Men gad jan tifi an kanpe l sou mwen. Eskize madmwazèl Mara, w pa bezwen fè sa fè pa anpil madmwazèl. Pa ban nou tout non cheri, kite pou ou wi. Wi madam. Pou li manmi, Kòman sa pou li a? Sèl bouch ou k fèt pou gato, e pa vre? Men l pa merite l. Kòman l pa merite l la? E pa yon èt imen li ye? E pa yon sèvant li ye manmi, aprè sa l pral fè manje pa l pou l manje. Men sèvant lan li menm li pa yon moun? Dèske l sèvant li pa moun. Kounya ou manmi m vin la, ou gentan fè manmi ap pale avè m konsa pa vre? Wap jwenn avè m aprè sa, wap jwenn avè m aprè sa. Epi silans! Silans! E pa konsa pou nou pale anndan kay la. E pa konsa m te moutre nou pale. N ap manje an fanmi, Mara. E pa lè sa pou ap fè tout diskisyon sa yo la. Pou nou chita n ap manje an fanmi. Li prèske fè m leve m antre anndan chanm mwen. Pa ban m anpil non. Paske li fè diskisyon tout kote, li pa pran sans kote pou l pale, kote pou l pa pale. Li toujou renmen kriye. M p ap pran nan sa. Non men èske w wè l fè sa sa bèl Jenica pou manmi m ap trete m konsa poutèt yon sèvant. W a pale avè l aprè, ou konnen malgre ou gen dwa pa san w pa ala moun nan men manman w deja se manman w. Non e vre wi, m pa konn poukisa manmi m ap delote l konsa mwen menm. Ok, lòt bò a, moso a pou ou epi pran chèz vin chita pou manje avè nou. Ki bò manmi? La l ap vin chita. Aprè ou menm ki pou ta fè l jwenn ti kal sa, li pa t ap jwenn ditou non. Ou menm ki pa t ap ba li, men mwen menm mwen di l pran chèz li p ap chita la. Bò kote m nan ankò. Ou vle chita ou pa vle chita? Li p ap chita manmi. Madanm, manmzèl Mara genlè pa vle. Ban m bò ti ji a pou m ale, madanm. Ah manzèl Mara pa vle. E Mara k ap pale avè w la? Wi, se mwen menm ki ba l lòd manmi pou l rele m matmwazèl. Epi nan kay la, e mwen wi ki peye kay la. M pa gen pwoblèm pou l rele w matmwazèl. Men manmi èske ou gentan rekonèt li? E pa yè ou vini manmi? Li bon. Ou pa, e premye fwa w ap sèvi m? Pran pa w la pou mwen silvouplè madanm. On ti kras pou mete pou mwen wi cheri paske m ap fè rejim. Anplis, done ke m te mande w avan yè yo, mete yo an nòt paske fòk mwen prezante yo lè m vini, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Anben, dakò, bon travay. Jan w wè l la manmi li vòlè kòb Jenny wi. Li esplike m. Mèsi. Ou te soti w al travay li esplike m jan sa te pase. E m pa fin kwè l te vòlè. Ah ou gentan pale avè l manmi? Wi. Ou gentan pale avè l. Kòman pou m pa ta pale avè l la? E pa moun li ye se ou menm ki pa p pale avè l. Ou pa bezwen yon sou tab la ankò madam? Non cheri mèsi. Mèsi. Ou p ap di mèsi? Mèsi, mèsi, mèsi. Manmi e pa manje n ap manje? Nou p ap priye avan n manje? Nou ka manje manmi. Ou menm menm, e sèvant ou yo, ou pa janm p ap bezwen priye. Kòm ou egzije m ap oblije patisipe nan bagay nou an. On lè w ap wè jan priyè a enpòtan pou lavi w. Merci Dieu, merci pou gras ou, kote nou pral manje, nap mande w pou beni beni manje a, kote nap manje an fanmi pou mete nou tout sajès nan nou menm. Amen. Amen. W a pale a ti dam nan aprè. Li pa gen anyen li pral di a ti dam nan. E mwen k pou pale avè l. Epi kounye a e mwen k dirije kay la. On moun ou pa dakò, pran pakèt ou, al fè wout ou. Manmi, w ap mete m deyò? M pa bezwen konnen ou pa konfòte, ou pa konpòte w anndan kay la, w ap deyò. E mwen k peye kay la. E mwen k achte kay la pou nou tou. Dakò manmi. Lè w al travay m ap byen pale avè l. Wi. M bezwen tire yon ti sijè sou bagay sa avè nou tou wi. Poutèt m wè nou rete la nan kreyòl la nèt, nou pa fokis nan okenn lang ankò. Ou sipoze al aprann pou pale fransè a. Paske m tande si e pat Jenika, doktè a pa tap ka menm konn ki maladi ou soufri menm. E pa manti vre non. Ebyen sa vle di fò w pran yon ti atansyon avèk sa. E pa chita joure. Pès pase w pa genyen, ou pap aprann anyen pou lavi w. Manmi, men se pa, e avèk sèvant lan m pa ka wè manmi, li toujou fè yon rado bagay ke m pa renmen. Men kisa w gen avè l avèk manmi? M pa renmen jan l fonksyone an manmi. Ou pa renmen jan l fonksyone an. M t ap voye l ale deja. M gon pawòl pou m di nou wi. Men pou le moman lè travay la rive, m ap gentan esplike nou. Di nou l kounya manmi. M ap gentan esplike w cheri. Humm antouka m ta byen renmen konnen. Bon manmi, m ta renmen konnen tou men kòm lè travay nou lè travay la rive, antouka m ap tou di nou bon travay. Ok cheri, ann ale lè travay la. Mèsi. Dakò, bon travay. Ok. Bye bye. M ap vini tande cheri a. Dakò. Ou pa jwenn mwen la non. June, pa bliye vin etire bagay yo sou tab la non. Li konnen, li konnen Mara. Li gentan konnen ke li k ap desèvi tab la. Ou konnen m pa renmen sa avè w Rosie. Ann ale manmi. Tan ti pitit sa renmen goumen. Genlè e lan goumen m te pran l. Sa vle di depi tann dat sa ou potko janm ouvri pòt machin nan pou manmi m toujou? Non, madmwazèl Mara. Ou lè vin ou pran prèske 1 an, ou pran prèske. E pa konsa. Ou menm ou pap chanje? E fason sa, e edikasyon sa m te ba ou? Ou twò Manmi an degoutan. priyorite, sa k fè m ouvri pou li an premye. Pa okipe Nara, ok? Ou menm ou pap janm chanje. Men manmi ou pa wè valè tan l pran anvan. Ki tan l pran? Wi manmi ou pa janm pap defann li. Ann ale. Hey! Sa fè tèlman lontan m kontan wè w. Salut. Kòman, kòman, kòman vwayaj la te ye? M aprann Trè byen, gras a Dye. Bonjour. Kòman w ye? Anfòm. Ou byen? Trè byen, manman. Kòman w ye? Sa w gen la a? Ah, se te gen madanm Marcy nan biwo a, ou pa ka prezante w nou bezwen. Kòman sa pou m aranje m nan? Sa e biwo nou ye, madanm Mara. Ou genlè pa wè ak kiyès w ap pale la? Kiyès? Mara? Oh. Se yon fonksyonè menm jan ak ou? Non. Sekretè a genlè pa pale w de mwen? Kisa l di w? Se yon fonksyonè menm jan ak tout moun. Madanm Mara, relax, ok? Ok, gen respè pou mwen, madanm Mara, ok? Nan biwo mwen, gen fonksyonè la, ou pa konn, gen kamera. Bon, pou jan m janti ansanm avè w, Mwen dakò, madanm Mara, ok. Fon ti avanse. Sa va bon konsa. Oh, madanm Mara, fon ti avanse silteplè. Ok. Ou ka pale, m ap tann ou. On bagay m te bezwen di w wi. M ap tande w. Sa w panse si w ta ban m nimewo w pou n ka kòmsi zanmi kòm ou wè w pa tèlman abitye ansanm avè m. Oh vrèman, m byen renmen lokal la paske lokal la vrèman gran. Ya, efektivman se youn nan rezon ki te koz nou te chanje dènyè paske dènyè te yon ti jan piti e piske nimewo fonksyonè nou yo ogmante, nou te bezwen yon espas ki pi laj. Vini pran pou w vizite kèk pati, kèk. Oh. Pou n ka pale. Men ou gen nimewo biwo a, ou ka pale avè m nenpòt ki lè. Just m pa gen pwoblèm sa, nimewo telefòn biwo a ou genyen. Nimewo pa m. Non, pa la madanm la, ok. Sa w gen la? Ou fè kisa nimewo? Jis pou n ka pale, ou konprann. An kòm zanmi. Paske m pa gen zanmi, ou konprann. Sa w panse? Ah! Gen ou bezwen deja madanm la? Non. E mwen menm ki mèt anndan la. Ou pa bezwen pè. Non, mwen ki mèt anndan, mwen ki dirije tout, ok? Ou se jis yon direktè. Egzakteman, w ap travay avè m. M ap travay avè w. Ban m nimewo a, ok? Men poukisa, madanm Mara, poukisa? Bon, chak jou nan biwo ansanm avè m, m panse kèlkeswa sa ou ta gen pou di m, w ap toujou jwenn yon tan pou di m li. W ap ban m nimewo a oubyen w p ap ban m nimewo a? Bon, pou nou kòmanse, sa se pati pa mwen, sa se biwo pa m, e kote m ap travay. E nou gen tou pre mwen la, se Anne, se li menm ki akonpaye nou nan dosye administratif lan. Anne, bonjou, kòman w ye? Sa va byen, toi? Byen, mèsi. Ok. Ok, bon travay. Mèsi. Dakò, pou nou kontinye, la nou gen biwo lòt fonksyonè yo, piske jodi a se ferye, e yo pa travay, se mwen menm avèk Anne ki la, epi avèk direktè la. Epi pou direktè ke yo te endike nou an, e nòmalman tout bagay te byen pase ansanm avèk li, nou te anboche li, e biwo pa l la, li pa lòt bò, talè ke m pral montre w ki kote biwo pa l la vini. E ou menm tou ta fè yon ti pale ansanm avèk li pou konnen byen kòman, si l adapte l, tou sa, si l renmen travay. Ok, trè byen, mèsi. Dakò, pa de pwoblèm. Ok, madmwazèl, m byen kontan tou, ou vrèman saj. Ah, mèsi bokou, se janti. Ou mande m nimewo m, pa vre? W ap ban mwen, kòmanse fè m fache, m fatige, ou wè sèl avè w m konsa anndan. Ok, mwen deside ba w nimewo m, men avèk yon kondisyon, w ap gen yon lè pou rele m, ok? Non, non, ok? Ou mèt kanpe la, m ap ba w nimewo a. Ebyen ban mwen l. Anote, 87 32 64 16. Ok? Dakò. Sa se sal direktè la epi se la li itilize. C'est quoi ça, Mara?